Bonjou, bonswa tout fanatik Vava Info yo. E m ap di nou byenveni sou chanèl lan. Jodi an mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an se pou m al montre nou kote ke Blondedy Ferdinand te ale nan Gaby Show, li t al reponn kèk kesyon. Epi Gabriel te arive poze l kèk kesyon li pa t deside reponn, oubyen jan li te reponn nan pa t fè Gabriel plezi, epi Gabriel te trete l de rizyèz. Ebyen mo rizyèz lan te tèlman fè Blondedy mal, Blondedy te arive e tire kou sou Gabriel, li tire anpil kou sou li, e gen anpil moun k ap poze kesyon, k ap di èske se yon bòz oubyen èske se yon bon goumen? Bon, jiskaprezan nou pa konnen. Se kesyon k ap poze, nou pa konnen kisa k ap vini apre sa. Ebyen zanmi m yo, m ap mande nou silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè nou gade videyo yo, kite yon like, kite yon kòmantè. Menm si nou pa ta renmen videyo a, nou kapab bay moun nan yon like, sa pa anyen. Mwen wè nou pa renmen fè sa la lè nou gade videyo yo. Ebyen oke, nou pral antre egzakteman nan videyo a. Nou pral montre ou kòman sa te pase. Pa bliye abòne, pataje, like epi kite kòmantè pou nou zanmi m yo. Ok, e mwen pwomèt nou m ap toujou pote bèl ti videyo pou nou. Nou kapab aktive ti klòch notifikasyon an yon fason nenpòt videyo mwen ta lage pou nou kapab resevwa li. Lè sa n ap toujou wè videyo m lage yo epi n ap pataje. Te kontan gen w nan emisyon an. Men o final m genlè reyalize ke ou son rizèz, paske majorite sa w di yo la se manti. Ou gen kèk bagay ki verite ke mwen di w, ou di yo ke se. Non, Gabriel M pa konprann. Non, Gabriel. M te panse ou te pi real, men o final mwen reyalize. Gabriel!